Ok, kòman n ye la, nou anfòm? M Kabarè. M ap desann Lakoma. E m pral nòmalman pote yon ti lajan pou ti granmoun nan. Men m kanpe la, m tèlman grangou. E nèg k avè m nan tou, Bòs Byenne, misye grangou tou, nou pral achte, en. Pa bliye se Aldaï Show. Mezanmi mèsi bokou paske nou sipòte travay la. Men fò m di nou m blanch la. Ah! Gad koulè pye m. Men chofè a, e chofè misye k mennen m. Wè koulè pye m, m blanch. M kanpe Kabarè la, m ap achte yon ti bagay. Vini non. Machann sa w genyen la? Ay, ou gen bannann, pate. Ah, bon, mwen moun ki gentan konnen m. Sa k gen la? Respè, respè. M pa ka vin nan zòn m pa jwenn yon moun ki konnen m. Sa w ap pran kameraman? Mete l stab, mete l stab byen. Ok. Ou gen poul la, ou gen pwason. Konbyen yo ye? Ki pwason li ye? Pwason sale? Dlo dous. Pwason dlo dous. Kot nou jwenn pwason sa a? Pwason mòg la. Pwason mòg? Oh, sa vle di ou pral fè m manje bagay mòg la a? Ou pral fè m manje bagay mòg la a? Kòman ou rele? Mwen menm? Medalia. Dalia? Medalia. Medalia? Konbyen tan ou genyen depi w ap vann la a? Oh, anpil tan, mezanmi. Depi galon lwil te vann 20 dola. W ap vann pwason. Machann nan gou wi. Ebyen m pral achte yon ti fritay. Ou pa konnen m non? Non. Ou pa konn itilize rezo sosyal yo, se sa k fè w pa konnen m. M pral jis Lakoma la. Ou pral vann mwen la, w ap ranje m wi. M pa vle w mouri. Machann nan di l pa vle m mouri. Ok, vann nou, vann mwen, mete 30 dola bannann. 30 dola bannann. Pran bannann yo, kamera. Oh, machann nan byen pran san l pou l fè ti bagay yo, bagay byen pwòp wi la. 30 dola bannann, bon, natirèlman, m pa, sa gentan pou 30 dola? Ah, fè l 40 dola pou nou de a yon fwa. 40 dola bannann. Ya, ok. Ki vyann w ap manje, byen e? Hein? Ah, pale monchè, ki vyann w ap manje? Pwason. M pral vire kamera sou ou pou yo wè w papa. Se ou k fè pakou yo avè m. E yon ti pwason. Konbyen pwason an? 200 goud. 200 goud pwason. 200 goud, 200 goud. Sa n ap fè? N ap pran yon pwason pou nou de. M pa twò fokis sou vyann nan. Epi ok, ban nou yon pwason. Non, nou pa manje poul. Bagay sa yo, nou yon ti jan kanpe sou yo. Ou konn yo grès. E nou pran yon pwason plis 40 dola bannann, pa vre? Wi. Ok. Chofè, ou pa t ap pran yon ti bannann? Ou bon la? Ok. E nou bon wi. Ou mèt pliye bagay. Pikliz. E byen nek manje pikliz, m pa manje bagay sa. Ou pa vle pikliz? Met yon ti bagay tou piti, tou lejè. Ok. Ban mwen non. Ou di m 20 plis 30, sa bay 50? Non, sa vle 200 goud. Ah, 200 goud. 70 dola. 70 dola. Ebyen touche. W ap ban nou monnen. Ou pa gen ji la, ji? Non, w ap jwenn ji lòt bò la. Ah bon, wi cheri a. Poukisa w ri la? Poukisa e ti kal sa w ban nou, hein? Poukisa e sèl sa w ban nou, hein? Ou te ka ban nou plis bagay toujou. Kot Memi a, w ap jwenn ji. Poukisa w pa vann ji? Hein? Poukisa w pa vann ji? Poukisa m pa vann li? Non, bon, fòk tout moun viv. Ou oblije, pandan m gen sa, se yon lòt, fò de y viv tou. Ok, ok, ok. Men ou se moun isi a menm, moun Kabarè? Wi, moun Kabarè. Ou gen timoun la nan zòn nan? Wi. Konbyen pitit ou gen nan zòn nan? 3. Ki laj premye pitit ou an? Oh, 23 an. Oh, mezanmi! Bon, mwen non, m pa anpil laj la. On tifi oubyen on ti gason? On ti gason. Si se on tifi, m t ap fè w tou rele l la epi m bay bag la wi. Ou pa t ap kontan? Antouka, m vrèman felisite w machann paske ou mete w rilaks pou pale ansanm avè nou. Men ou pa vann sèlman fritay la, m wè w vann lòt bagay tou. Oh, bravo, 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 bravo. Ah, on sèl bagay m wè, pa gen wout non pou sòti la pou ale Pòdepè. Sou mouri nou ye. Sa k pase? Bon, pa gen wout. E pa mouri n ap mouri. Ah, pa gen wout menm, paske wè pousyè bagay. M pa di pousyè ankò. Se yon kesyon de dlo sal, labou. Depi moun tonbe la, se nan dlo w tonbe. Oh my God. Pase pa gen wout. Nou pa bay depite nan zòn nan la, depite? Depite? Ah, depite kounye a m pa. Èske zòn nan pa bay depite? Kabarè, Boplan, Boplan se nèg, Boplan se senatè nan zòn sa l te ye tou? Yo sanba. Yo sanba. Ebyen mèsi bokou machann, nou te kontan fè yon ti achte nan men w e nou pral manje nan non Jezi, nou pral manje epi n ap beni, tout bagay anfòm. Mèsi tou. Mèsi bokou. Ok la, ou kontan? Lè n pase moute ankò? Ben ok baz. Aprè sa ale sou telefòn ou, si w gen WhatsApp, si w gen Facebook, klike Aldaï Show. Ou konn gade m? Kisa m konn fè? Ok, bon, ou mèt ban m yon ti anekdòt tou piti. Si w di w konn gade m, kisa m konn fè? Gade m pa konn gen tèlman gen tan, men lè m pase m wè w kanmenm. Ou wè Alda Icho. M wè vizaj la, m wè se ou menm. Dakò, mèsi bokou. La m t ap fè yon ti pale ak machann nan. E pandan nou Kabarè, n ap desann Lakoma, nou pral ede ti granmoun. Bon, m pa di ti granmoun, ti manmi ki te nan sitiyasyon difisil, kote l pa gen kabann, li pa gen kay pou li dòmi, nou pral pote èd pou li. E nan sans sa, nou pase lakou, e Kabarè avan, nou achte ti fritay, nou pral manje. Ou konnen, nou pa gran nèg, nou pa gen anpil kòb, nou distrè nou avèk moun yo nan lari a fason n kapab. Mèsi bokou tout moun, orevwa.